yon mesye ki sanble avèk yon ougan, e abiman gede l sou li, abiman gede l sou li. Kounye a mwen wè ki vin fè emisyon nan Blocus, nan Radio Télé Storm TV avèk mesye Pierre Richard Guillaume. Hey! Anmwey! Li di li fè yon bagay ki rele taroloji, je crois. Yon etid. Mesye, Ayisyen, Ayisyen ke moun nan ye, pou l pa pè gran achitèk sa, ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye sous dlo yo, ki kreye pye bwa yo, ki kreye montay yo, ki kreye lanmè a, ki pran yon gwo chay konsa k ap mete sou do l, ki vin pran plas Bondye. Mezanmi, Marie Sony Laura Senatus, ki deyò pou Lesenyè depi 18 janvye 2010, k ap trakase kò l pou Bondye, an 2012, Bondye, an 2012, depi kòmansman 2012, depi apati de, wi mèt depi kòmansman, depi apati de janvye pou antre fevriye, nou kòmanse ap mache a pye. Mwen avè mari m nou fè 30, nou fè yon 18 lokalite nan peyi nou, kote k rele Wasèk nèt, n ap preche a timoun, a ti bebe nan men nou, a yon lòt timoun nan men nou, ap preche sou tabak. Apre sa, apati de mwa avril la, mwa mas pou antre mwa avril, nou kòmanse mache a pye dans le Grand Nord. Nou fè Latibonit, Nò, Nòdwès, Nòdès. Ap mache a pye, pase de vil an vil, depatman an depatman, ap mache preche 5 malè ke Bondye voye n anonse, la repantans, di moun ki kite peche, nou konnen peche yo deja, m pa bezwen site yo jodi a la, m ap site tout peche ki egziste nèt. Ap mache a pye nan tout lari, kit gen nò, kit gen solèy, lè n di nò a vle di lapli k konn ap tonbe granm jounen, kit gen nò k ap, lapli k ap tonbe granm jounen, kit gen solèy, n ap mache a rad sou kò nou, nou kite malèt nou, valiz nou nan Gonayiv, pou n ap mache ap preche levanjil. Kounye a pou jounen jodi a, pou yon moun ki abiye avèk yon rad gede sou li, kounye a pou l vin jwenn mwayen pou l vin pale de Lora, pou l vin pale de Lora, pou l ap bat kò kat sou non Lora, en en mesye, Jezi pral poze w kesyon. En? Laura Marie Sony ki pran desizyon lavi ou lamò pou ke li kapab vrèman sove nanm li e sove pèp kote l soti, kounye a pou w jwenn mwayen pou w ap pale sou madanm sa. Men sa w rete w di ki pi rèd, ou di ou te di madanm nan pou l fè 21 jou jèn lakay li, l al fè l biznis remèd ki se 22 jou, m ap fè 20 jou nan kwazad la ap preche, premye jou a se te lapriyè n ap lamante nan pye Bondye pou Ayiti tout moun tou de blan, dènye jou a se yon aksyon de gras. Kounye a pou w di m konsa, ou di m fè 21 jou jèn lakay mwen, o m fè yon dezòd, mwen fè l biznis, o poutèt sa, mwen t ap prezidant, men sa li pase pa yon lòt moun. Mesye w manti! Mesye m di w manti! Ou manti ankò mesye! M di w sa. Ou manti. Ou manti. Pouvwa dyab la fini. Sa se dyab la k voye w vin fè maskarad sa. Se dyab la k voye w pou vin fè maskarad sa. Oh oh. W ap fè kat ou sou tout lòt moun men pa sou mwen pou vin fè kat ou papa. Bondye pa t ap janm kite w di l tou. Bondye pa t ap janm kite w di l tou e pa li k voye w. Se manti a pou ta toujou di paske se pa Bondye k voye w. Oh oh m poko janm wè sa non. M poko janm wè Bondye chwazi satan pou pwofèt non. Ou tande? M poko janm wè Bondye chwazi satan pou pwofèt. Non, Bondye pa janm chwazi satan pou pwofèt. Bondye se men kòman l pran pwofèt. Li toujou pran yo nan yon aktivite. Ou tande? Se nan yon aktivite l pran pwofèt yo pou l itilize yo. Egzanp, li te pran Elize ki t ap gade bèt li. Li te gen 12 pè de bèf. Lè Eli voye manto a sou do l, li di Eli, te l al fè yon, kòmsi m ta di w, yon aksyon de gras pou lakay li avan l vin jwenn li. Se bèf li l t ap pre bèt li l t ap pran swen. Amòs se te dèyè sikomò li te ye. Chak. Fòk moun yo li pran yo yon kote. Pwofèt Samyèl se te nan tanp lan l te ye. Chak pwofèt yo Bondye pran yo nan kay paran l li te ye. Bondye di l kite kay papa l, ale la, ale kite kay papa l, ale nan yon lòt peyi. Se la l pral ba li kote k ap koule le lait et le miel. Sonje Bondye te di w, sonje Bondye t ap di wa ki te vle kouche a madanm ni an, pa mete men w sou madanm moun. E mesye sa se pwofèt mwen ke l ye. Si w fè l, si w fè madanm ni yon bagay, w ap mouri. Bondye toujou pran pwofèt, bon, pwofèt yo se toujou homme de Dieu ke yo ye. Se pa moun ki nan satan, ou pa janm wè nan bib lan kote yon homme de, yon pwofèt, se te moun ki te nan satan. Moun nan gen dwa pa ta, pa te la 100% ak Bondye, men l ap fè yon aktivite pèsonèl, Dye rele l kite l vin fè travay li. Jezi li menm, se te nan syèl la l te ye bò kot Papa l. Dye fè l kite syèl la, vin fèt nan yon pak bèt pou l mouri pou limanite, pou l te kab sove yo. Dànyèl, ki kote Dànyèl te soti? Se a Jerizalèm Dànyèl soti. Bondye kite l vin tonbe a Babilòn, nan palè wayal. Li toujou este, li toujou rete pwofèt Bondye nan palè wayal. Eh eh. Jozèf, Jozèf pou l te vini premye minis ann Ejip, se te pami frè l yo l te ye, te konn fè rèv. Frè l yo, Bondye kite frè l yo vann li pou l vin tonbe ann Ejip pou l te ka premye minis. Ou pa ka ap di konsa, ou fè yon etid, men sa k ap genyen dans les derniers jours. Mesye mwen di w se manti. Se manti! Ane 2021 an se dènye ane pou Ayiti libere mesye! Se dènye ane pou Ayiti libere! Mesye ou manti, moun di w manti ankò. Ou manti, Bondye pral mande w kont.